Hello mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m pral montre nou fè yon mousse grenadya espesyal. Super simple, crémeux. Jan sa w fè byen rapid yo. An mwen de 10 minit, li deja prè. Ann al gade avè m resèt sa. Pou nou fè mousse sa, n ap bezwen itilize 200 mililit krèm lèt, 100 milillit ji grenadya konsantre, 395 milillit lèt kondanse, sa nou rele Nestlé a, 20 milillit dlo bouyi e 10 gram jelatin savè grenadya. Nan yon blendè, n ap melanje tout engredyan nou yo. Sof ke avan, n ap dilye jelatin an poud lan nan dlo cho. N ap dilye l trè byen jiskaske pa rete jelatin ankò pou l pa gen ti grenn. Lòske li fin dilye totalman, n ap adisyone l nan melanj nou an. N ap kite l blende pou anviwon 2 minit. Aprè li fin bon, n ap mete li nan resipyan. Nan ka pa m, mwen chwazi divize l an 3 pati. Ou kapab mete li nan yon gwo pirèks epi ou leve li nan frijidè pou anviwon 2 zèdtan pou li kapab jele e pran konsistans li. Pandan ke li nan frijidè a l ap jele, nou pral prepare pulp grenadya a pou nou kapab dekore l annapre. Ann swiv dezyèm etap la avè m. Pou nou prepare pulp grenadya ki ap sèvi nou kòm dekorasyon nan resèt sa, n ap bezwen melanje grenadya. Pou kantite a, li kapab anviwon 3 grenadya. N ap bezwen melanje yon tas sik epi amidon mayi avèk yon ti ji sitwon. Li vrèman enpòtan pou fè tout melanj sa yo anvan ke ou mete li nan dife. Donk, jan ke nou wè m ap fè l lan la, mwen ap adisyone tout, mwen byen mikse yo, byen brase yo, e lòske yo fin brase nèt, m ap limen dife a anba l pou m kapab kòmanse kuit li. Toutotan li ap bouyi, li ap redwi. Pou nou kapab konnen pwen kòrèk pou nou desann li an, se sa. A chak fwa ke nou pase kiyè la nan fon kaswòl lan, n ap wè li fè yon tras. Se kòmsi se yon chemen. Depi li rive nan nivo sa a, sètadi li bon. Ou mèt desann li. E aprè, se jis mete li nan yon resipyan pou li kapab frèt a tanperati anbyan. Aprè 2 zè anviwon, nou ap wetire mous nou an ke nou te mete pran konsistans nan frijidè a e nou pral adisyone pulp ke nou te fè a sou li, jis kòm yon dekorasyon final. E vwala! Sa se rezilta final la. Si w vle fè yon envite, yon fanmi oubyen yon zanmi plezi avèk yon desè, alò m rekòmande w a 100% fè mous grenadya sa a. Se siksè asire! E pa bliye abòne ak chèn nan, aktive klòch notifikasyon an, yon fason pou w kapab nan lis premye moun k ap resevwa tout videyo nou yo. Like videyo a, pataje l avèk tout moun. E sur ce, m ap di w a la pwochèn pou yon nouvèl resèt.